Mesye! Gade yon fèt Ekeboy fè! Se yon nèg ki t ap inyore ki lajan konsa. Bon m di nou mesye, les choses anciennes sont passées. E Ekeboy bèl vwa k la. Non, yo di. Kote w jwenn kòb sa menm? E mwen m fin chante nan pwogram ba, se lajan. E mwen la. Chante, chante. E mwen la. Chante, chante. Chante, Ekeboy! Mwen la tou Ekeboy! Patizan, jodi a pa gen wout pa bwa. Remèt mwen kòb mennaj la Lekeboy. Lekeboy pa fè djòl mwen long Lekeboy. Patizan, let me tell you something. Sifra la avèk tout misye de gang yo ye, de vòlè yo ye ba. Mwen vle mèt yo jodi a Lekeboy pa fout. Poze, poze, Chachou poze. Eksplike nou mesye. M ap pale ansanm avèk Sifrael avan yè, m di Sifrael m pral marye. E pou l bon m on moun, li konnen kache tene mariaj la bon paske m son pasyone de la mizik, m son melomàn. Melon. M pa konnen mesye. Fèmen fo gèl. M pa melomàn, m pa pale. Mesye, ban m di nou. Èske w konnen misye granmoun? Se k vòlè l te vin vòlè nan mariaj la. Misye pa chante pou kòb la non. Misye pa chante pou kòb la non. Li pa ale nan mariaj la? Li pa ale? Men misye la, fè l chante pou nou, mesye la pou bagay. Fè misye chante pou nou. Ok, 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 ok. Ki mizik ou te chante? Ki mizik ou te chante? Misye di m ap chante yon mizik H1. Ki chante li ye? Mikwo a pa t bon? Chante pou nou. Ou ta wè?